Bonjou tout moun, kijan nou ye la? Jodi a kè m pa kontan menm, paske m rete 2 jou travay. Demen vandredi a ki le 13, se dènye jou kontra. Vle di ke m pral tounen yon chomekè ankò, depi w pap travay se yon chomekè w ye. Ou konprann? M ap priye Bondye lòt travay la rele m byen vit, touswit, pou m pa menm chita pou 2 semèn menm. Bon anyway, bonjou, bonjou, kijan lanwi nou te ye, sware nou te ye? M espere nou te byen dòmi, tout bagay te byen pase. M byen si nou tout te byen pwoteje avèk Bondye, Granmèt la ki nan syèl la, e li fè nou favè, li leve nou maten an. M di nou depi n ap gade videyo m le maten, se paske Bondye fè nou gras nou leve, san sa nou pa t ap ka wè videyo a. So kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye, bonjou, bonjou, good morning. Good morning. Pa kite pwoblèm toumante nou. Pwoblèm w ap fè se lè w mouri. So jwi lavi w baby. Jwi lavi w. Kijan nou wè m maten an? Kijan nou wè m sexy? Nou wè m sexy maten an? Avèk bèl ti rad mwen m ap fè sexy, m ap jwe sexy. Antoulèka, 2 jou k rete wi pou m ede nou pote chèk nou an nan vandredi. M pap ret anpil, m pa gen anyen pou m di maten an. Just rete pozitif, fè bagay ki pwodiktif. Ou konprann? Be nice to everyone, pa fè okenn moun sa ke nou pa ta renmen moun fè nou. Oh oh, anvan m fèmen, mezanmi apa m ap gade Maricena yèswa. Èske se yon jwèt? Èske se yon buzz? M bezwen konnen paske l ap aji kouwè moun fou. Si vle menm bloke m nan pase m follow l, I'm not her friend, I just follow her. But kè m fè m mal pase m pa konnen si se yon act li ye oswa si what's going on? Moun Facebook yo, sa k ap pase nou menm? Sa fè nou pa sèlman fè bagay pou fè moun ri, tann ap fè stipidite, aji kouwè nou san sans nan Facebook. Anyway, that's not my business. Bonjou, bonjou, bonjou. M ale tande. Anyway, si nou vle di m bonjou, nou menm na di m bonjou. Bondye fè tou vandredi si Dye ve se dènye jou ke m ap vin di nou bonjou le maten paske m pa pral leve nan kabann mwen pou m vin di nou bonjou lè m pap jwenn bonjou nan men nou. Oh, Esther, you are so beautiful and so sexy. Oh, ou pa vle di tèt ou sa, sa se bagay ki regade w, mwen m di tèt mwen sa. Every morning, every day. I love you, Queen Esther. Eseye di tèt ou sa wa konprann. Anyway, pase yon bon jounen, ke Bondye beni nou. Rete sexy, be respectful, stay respectful, do something productive today. Ke Bondye beni nou. Lè w kapab fè menm jan avèk Queen Esther wa konprann. Sexy! Later everyone. Bye.